Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, nou rejwenn nou ansanm avèk ou ankò pou nou kapab kontinye e fè travay Bondye mande nou fè a, preche levanjil la nan tout tan, nan bon tan kou move tan, alelouya, paske Jezi Kris pa lwen retounen. Sa se angajman sa nou genyen avèk Bondye kòm santinèl, kòm evanjelis, pou n fè mesaj la rive kote l dwe rive a, paske jou redanmsyon an pa lwen rive. Non mwen se Evanjelis Willy Basile, si w pa t ko konn non sa, w ap jwenn mwen sou chanèl mwen an, ou kapab abòne. Nou envite w kapab pataje mesaj sa avèk anpil moun, konsa w ap ede plis nanm sove, plis nanm restore, plis nanm rive a la repantans. Pawòl Bondye konfye m ansanm avèk pou aswè a, Bondye vire bagay yo an favè sèvitè l yo. Bondye chanje bagay yo an favè ou menm k ap soufri, ou menm y ap pèsekite, ou menm y ap chache touye, ou menm y ap chache pou yo fè w tonbe nan pèlen. Bondye chanje van an an favè w. Bondye chanje plan mechan an te genyen an an favè w. Alelouya! Se poutèt sa, nou ta renmen li yon vèsè pou ou, se nan 1 Samyèl chapit 19, 1 Samyèl chapit 19, ann ale nan vèsè 21 an. Ann ale nan vèsè 21 an. E yo vin di Sayil sa, lè sa li voye yon lòt moun ankò, yo menm tou yo pran fè menm, yo pran fè menm bagay ak pwofèt yo tou. Yon twazyèm fwa, Sayil voye yon lòt moun ankò, yo menm tou, yo pran fè menm bagay yo ak pwofèt la. Gras Bondye kouvri w. Nou konn, nou vin pale w de istwa sa a ki anpil, men n ap pale w ti kal nan youn nan epizòd nan sou lavi David. Bib la fè nou konnen, depi David fin touye Golyat, epi medam yo kòmanse chante, yo di David touye 10,000, epi Sayil touye 1000. Yo kòmanse ap aklame Bondye nan lavi David. Yo kòmanse ap onore David. Alelouya, paske David sa vin leve yon defi, kote ke Sayil pa t kapab leve l. Gwo sòlda yo, gwo lestomak yo, pitit a limena yo ki te nan lame Sayil la, pa t kapab touye Golyat, pa t gen sòlda nan mitan lame pèp Izrayèl la ki te kapab fè fas a Golyat. Epi gen yon ti David ki parèt, san siyati, san fanmi, yo pa menm konn kote l soti, epi l leve defi a, li touye Golyat. E pandan y ap onore David sa, paske Bib la di w dwe onore moun ki merite onore, epi Sayil sa enmède li, e jalouzi antre nan kè Sayil, epi gon espri dyabolik ki antre anndan l, anben l di si pèp la ap aklame David konsa, si pèp la ap fè lwanj pou David konsa, si pèp la ap pale byen pou David konsa, si pèp la ekri yon chante pou David, entonse David, alò, David se prèske, li prèske rive sou twòn nan. Se sèlman twòn nan li manke. David prèske wa. Entonse nan bagay sa, kisa m pral fè pou David pa wa? Se touye pou m touye l. Mwen vin di w aswè a, Bondye chanje bagay yo an favè w. Mwen vin di w aswè a, plan Bondye nan lavi w, pèsòn pa ka detwi l. Plan Bondye nan lavi w, sa Bondye di w ap ye a, kote Bondye di l ap mennen w lan, sa Bondye di l ap fè avèk ou a, pèsòn pa ka anpeche Bondye beni w. Pèsòn pa ka anpeche Bondye, alelouya, marye w. Pèsòn pa ka anpeche Bondye ba w viza. Pèsòn pa ka anpeche Bondye ba w kay. Pèsòn pa ka anpeche Bondye ba w machin. Sa Bondye di l ap fè avè w la, l ap fè l kanmenm. Ke yo rayi w, ke yo renmen w, ke yo vle, ke yo pa vle, ke yo fache, ke yo kontan, sa Bondye di l ap fè avè w la, l ap fè l kanmenm. Kote Bondye di l pral avè w la, li pral avè w kanmenm. Si Bondye di, alelouya, w ap vwayaje, menm lè w te wè sa w wè avèk de grenn je w la, w ap vwayaje kanmenm. Yo te mèt ap fè wanga, yo te mèt pran rad ou, yo te mèt pran kilòt ou, yo te mèt ap fè tout sa ke y ap fè a, yo te mèt leve manman kont ou, leve madanm kont ou, leve pitit kont ou, leve pi bon zanmi w lan kont ou, leve pastè kont ou, leve predikatè kont. kont ou, yo akize w, yo met chay sou do w, yo pa renmen w, tout kote w pase, yo fè jete w nan travay la, yo mete w deyò nan legliz la. An verite, sa Bondye di w ap ye a, w ap sa kanmenm si w rete nan fidelite, si w rete nan obeyisans, si w rete nan volonte l, si w gen lafwa, si w rete nan, alelouya, ap tann avèk pasyans, kote Bondye di l ap mennen w lan, l ap mennen w kanmenm. Menm lè yo kritike w, yo pa kritike w, kote Bondye di l pral avè w la, li pral avè w kanmenm. Alelouya. David te gentan gon lwil sou li. David te gentan onksyone. Bondye te gentan make David kòm fiti wa ann Izrayèl. Men, piske Bondye itilize David, li leve yon defi. Alelouya. Li leve non Bondye byen wo. Li leve, li fè latè respekte non Bondye. Paske Golyat sa, lè David touye Golyat sa, tout latè, tout mond, tout peyi kote ki te konn fè lagè yo, yo te respekte nèg sa yo te rele Golyat sa, ki te mezire 9 pye a, ki pa t janm pèdi batay la. Si Bondye itilize David, li leve defi sa, entonse, si pèp la ap onore David, pa ka gon pwoblèm pou sa. Men pwòp pastè li, pwòp wa, alelouya, e pwòp moun David t ap rann sèvis, wi. Sayil se moun David t ap rann sèvis, nan, alelouya, e moun David t ap rann sèvis, lè demon moute l, lè vye espri yo moute l, alelouya. Souvan fwa moun w ap priye pou li a, wi, moun w ap fè jèn pou li a, wi, moun w ap mande Bondye pwoteksyon pou li a, moun vire tounen w ap priye pou li a, moun w ap bay konsèy la, moun ou renmen an, moun w ap sakrifye vi w pou li a, moun w ap mande Bondye nan priyè w pou Bondye beni l, pou Bondye restore l, pou Bondye retire l nan sa l ye a, pou Bondye ede madanm li, ede mari l, ede pitit li, ede fanmi l, pou Bondye ouvri pòt pou li. Se menm moun sa k pral rayi w, se menm moun sa ènmi an ka itilize pou fè w lagè, e sitou, alelouya, lè yo sispèk ke jou delivrans ou prèske rive. Sitou lè yo pran sant benediksyon an prèske rive. Sitou lè yo kòmanse pran sant viza a. Sitou lè yo kòmanse pran sant kay la. Sitou lè yo kòmanse pran sant, alelouya, gerizon an prèske rive. Souvan fwa, menm moun sa w te konn ede a, alelouya, se moun sa k pral fè w lagè. E sa David di, wi, moun m t ap manje ansanm avè l la, pi bon zanmi m nan, moun m t ap pataje ansanm avè l la, moun m te fè konfyans la, moun m te rakonte tout ti sekrè m yo, moun mwen te lave, m te lage vant mwen ba li a, se li menm ki vin leve kont mwen, wi. Se menm bagay sa Sayil fè. Alelouya. E menm bagay sa Sayil fè. David se te yon mizisyen, se te yon adoratè, se te yon salmis ki te ranpli, onksyone, ranpli avèk prezans Bondye, avèk gras Bondye, avèk onksyon Bondye, avèk revelasyon Bondye. Alelouya. Yon minisyon, yon mizisyen onksyone. Alelouya. Lè l kòmanse ap jwe pou Sayil, demon an te kite l. Pandan David ap jwe pou Sayil, Sayil gen gwo, gwo epe l nan men l, gwo lans li nan men l, nan plizyè okazyon, wi. Pandan David bò kote l la, wi. Pandan David ap jwe pou li, wi. Alelouya. Pandan David ap jwe pou li, wi. Pandan nan plizyè okazyon, li fè kèk kout lans dèyè Sayil, dèyè David, wi. Li fè kèk kout lans dèyè David pou l koupe tèt David, pou l touye David, paske l pa vle David vin wa. Alelouya. Pa gen moun sou tè a k ka anpeche w, alelouya, rive kote Bondye vle w rive a. Alelouya. Paske plan Bondye nan lavi w, pèsonn pa ka detwi l. Alelouya. Si yo te ka detwi Bondye, si yo te ka detwi Bondye, alelouya, si yo te ka pase sou fiyèl Bondye, si yo te ka pase sou tèt Bondye, si yo te pi pwisan pase Bondye, si dyab la te pi pwisan ke Bondye, si dyab la te pi gwo nèg ke Bondye, si dyab la, alelouya, te gen plis pouvwa ke Bondye, yo te ka anpeche Bondye beni w, yo te ka anpeche Bondye, alelouya, vin fè w pastè, yo te ka anpeche Bondye delivre w, men yo pa, pa gen dyab ki pwisan pase Bondye, pa gen zanj rebèl ki pwisan pase Bondye, pa gen masonlòj ki pwisan pase Bondye, pa gen baka ki pwisan pase Bondye, pa gen malfèktè ki pwisan pase Bondye, pa gen oungan ki pwisan pase Bondye, pa gen, alelouya, pa gen manbo ki pwisan pase Bondye, alelouya. Se poutèt sa, menm si yo vole, y ap ponpe, y ap fè lòbèy, alelouya, se lòbèy y ap fè, y ap voye mete poud pou ou, y ap voye bat pou yo pwazonnen w, yo pral rele w nan tab tounant, y ap fè, alelouya, y ap fè seremoni nan non w, yo pral nan mond envizib nan non w, yo pral anba lanmò, anba lanmè nan non w, e kòve y ap fè, paske, alelouya, yo, pèsonn pa ka anpeche Bondye beni w. Bondye ap chanje bagay yo kanmenm. Alelouya. David sa, se yon moun ki t ap fè Sayil byen. Men Sayil di konsa, pou sèl bagay, pou misye pa rive wa, paske nan tèt Sayil, fòk se Jonatan ki pou ta vin wa lè l mouri. Fòk se youn nan pitit li yo ki ta dwe vin wa, alelouya, lè l mouri, paske se konsa sa te ye. Alelouya. Men Bondye te gentan make David. Alelouya. E nan plan Bondye nan lavi w, alelouya, yo mèt fè sa yo te vle, yo pa ka anpeche Bondye beni w. Moun k ap kritike w la, moun k ap pale w mal la, ou mèt di l sa wi, ou mèt kale kò w sou li, jèn gason, jèn fi, pastè, predikatè, ou menm ke y ap imilye, ou menm Bondye ap itilize, pafwa yo pa vle ba w opòtinite legliz la, pafwa mesaj ou preche yo pa ba l valè, alelouya, pafwa moun, alelouya, pafwa moun ki pa merite aplodisman, se li yo bay aplodisman nan devan je w la wi, y ap onore moun ki pa merite onore, se ou ki travay pou onè a wi, se ou menm ki travay pou aplodisman wi, se ou menm ki travay, alelouya, pou yo ta mete nan plas sa. Sot fwa, se ou ki ta dwe nan plas sa, wi. Men yo pa mete w paske yo pa vle w rive. Yo pa vle w rive. Yo konnen yo ka anpeche w. Alelouya. Yo konnen yo kapab anpeche w beni. Se kòve y ap fè. Di dyab la, di moun, alelouya, k ap pale w mal yo. Mesaj negatif w ap tande yo. Sa akizasyon y ap met sou do yo. Di yo se kòve n ap fè. Nou pa ka anpeche Bondye beni m. Nou pa ka bloke benediksyon Bondye nan lavi m. Nou pa ka bloke plan Bondye nan lavi m. Kote Bondye di li pral avè m nan, nou pa ka bloke l. Alelouya. Nou pa ka bloke paske Bondye pa lòm, li pa konn fayi. Wi. Alelouya. Lòm nan konnen l ka bloke w. Gen moun, alelouya, gen moun, alelouya, menm lè w merite aplodisman, li pa ba ou l non. Paske, ale, si l ba ou l, alelouya, w a leve tèt ou. Si l ba ou l, w a konnen w gen valè. Alelouya. E se sa, se sa. Sayil di non, misye non. Alelouya, misye pa ka vin wa. E sou fiyèl mwen pou l vin wa. Ou pa tande gen moun ki konn di sa. Gen malfèktè Ayiti ki gen sa. E se Ayisyen menm sa se espesyalite Ayisyen wi. Ayisyen kanpe l di w konsa, alelouya, pandan m ap viv la, entèl pa gen dwa janm anyen nan lavi l. Pandan m sou tè a, entèl pa gen dwa janm anyen nan lavi l. Pandan m la, entèl pa gen dwa janm vwayaje. Pandan m la, entèl pa gen dwa janm gen machin. Pandan m la, entèl pa gen dwa janm fè kay sa. Gen moun ki konn, alelouya, gen moun ki konn konstwi kay la. Alelouya, li leve sòl kay la. Alelouya. Malfèktè a kanpe, li fè tout kalite makrikri. Alelouya, mazigridi. Alelouya, nan kote kay la fèt la, sou sòl kay la. Li di, pandan m la, li vann tout sa li genyen. Alelouya. Li vin di w aswè a, si w rete nan Bondye, si w rete fidèl nan Bondye, si w nan Bondye, alelouya, malfèktè a mèt vann bèf li, l ap vann tè l, l ap vann kay li, l ap vann rad sou li, l ap vann soulye nan pye l, l ap vann chemiz sou li, alelouya, pou l pral kay divinò pi lwen, pou l anpeche w fè kay la, pou l anpeche w beni, pou l anpeche w fè pitit. Gen moun, alelouya, dyab mare, malfèktè mare vant yo, malfèktè mare vant yo, malfèktè fè yo nan pèdans, malfèktè di yo, ou pa gen dwa janm fè pitit, ou pa gen dwa janm fè pitit, ou fin marye, ou gen 10 an, ou gen 12 an, ou gen 7 an, ou gen 5 an, ou gen 3 an, gon malfèktè ki di w pa gen dwa janm fè pitit, alelouya, pafwa se fanmi mari w, pafwa se fanmi madanm ou ki di w pa gen dwa janm fè pitit, paske si gon pitit ki fèt nan fwaye sa, alelouya, pandan w marye a, alelouya, alelouya, li pral eritye, fanm sa ap eritye byen, byen entèl, alelouya, e kòve y ap fè, si w nan Bondye, alelouya, anyen pa ka anpeche Bondye fè sa l gen pou l fè avè w la. Plan ènmi an, lè w wè malfèktè ap bay moun defi konsa, lè w wè reyisi, e paske ou pa nan Bondye, wi. E paske ou manke konekte lakay Bondye, wi. Lè ènmi ap ba w defi epi defi l ba w la vre. Alelouya. Sa l di k pap fèt la, l pa fèt. E paske ou gon pàn nan Bondye. Wi. Si pèsekisyon te ka anpeche Bondye beni moun, si pèsekisyon te ka anpeche Bondye rive kote l dwe rive avè w la, Jozèf pa t ap rive gouvènè. Jozèf pa t ap rive gouvènè. Plan yo, alè frè Jozèf yo, lè yo fin tande de sonj sa Jozèf fè a, yo ale, yo pran yon sant, yo di, a, nou pran sant yon chèf non fiti. Nèg sa ki kòmanse avèk, alelouya, avèk rèv sa yo, rèv sa yo fè nou konnen gon bagay ra, alelouya, ki prèske rive. Non fiti nèg sa gen dwa vin chèf nou vre. Nou deja gentan wè nèg sa, li gon rad espesyal papa fè pou li. Nou gentan wè nèg sa, li gon fòm espesyal li viv. Nou gentan wè misye pa dakò avèk nou. Lè n ap pale betiz, lè n ap fè dezòd, misye rete apa l ap swiv nou, epi pou l al pote papa plent pou nou, pou l di men kòman n ap mal fonksyone, men kòman n ap pale, men grenn betiz ki nan bouch nou, l al pote plent pou nou. E sa Bib la di wi. Bib la di konsa frè Jozèf yo te rayi l plis toujou, paske Jozèf te konn al pote papa Jakòb plent pou nèg yo, paske nèg yo pa t dwat, nèg yo pa t gen bon konpòtman, nèg yo lè yo nan raje a, ap pran swen mouton Jakòb yo, gen anpil bagay mal yo t ap fè, epi Jozèf t al pote plent pou nèg yo, paske Jozèf te diferan. Ya, lè Jozèf gon rad espesyal, papa gon lanmou espesyal pou Jozèf. Epi Jozèf vin ap denonse yo atravè malpwoprete ke y ap fè antanke pitit òm de Dye. Epi kounya pou Jozèf ap vin di yo konsa, li fè de rèv. Ya, lè nèg yo tande de sonj sa, nèg yo di, a, alelouya, se yon sèl bagay pou n fè pou n kapab anpeche misye vin chèf. Yon sèl bagay, alelouya, nou kapab fè pou n kapab anpeche misye vin chèf sou nou, vin dirije nou, alelouya, se pete fyèl misye. Se plan sa ènmi an genyen wi. Lè ènmi an konnen Bondye gon plan ansanm avèk ou, Bondye pral lwen avè w, l ap fè tout sa k depan de li menm pou l wè si l ta pete fyèl ou, si l ta pwazonnen w, si l ta fè w tonbe nan yon pèlen. Alelouya! L ap prepare yon fo fanm pou ou, l ap prepare yon fo mennaj pou ou, l ap prepare yon fo mari pou ou, pou l fè w tonbe nan pèlen, l ap prepare yon Dalila pou ou, pou l detwi lavi w. Men si w rete nan volonte Bondye, pèsòn pa ka detwi plan Bondye nan lavi w. E sèl ou menm ki kapab bloke Bondye si w tonbe nan enfidelite, si w tonbe nan fè tenten, si w tonbe nan fè betiz, si w tonbe nan dezobeyisans, si w kite Bondye, ou kòmanse ap fè betiz, se ou menm k ap bloke plan Bondye nan lavi w. 1 Samyèl chapit 3. Bondye te vin di Eli konsa atravè yon pwofèt, wè sa m te di m ap fè, sa m te di m ap fè avè w la, avèk jenerasyon w lan, aprè ou menm m p ap fè l ankò. M p ap fè l ankò, m p ap fè l avèk yon lòt moun paske, alelouya, ou renmen pitit ou plis ke mwen menm, ou sitirè. Pitit ou ap fè tout betiz, alelouya, y ap fè tout betiz, tout abominasyon devan tanp lan, ou pa janm bloke yo, epi ou pran ofrann pèp la, alelouya, ou plen vant ou avèk pitit ou, ou gaspiye l avèk fanmi w, alelouya, e poutèt sa, sa m te di m ap fè avè w la, m p ap fè l ankò. Dezobeyisans. Men si w rete nan obeyisans, pèsonn pa ka bloke Bondye. Pèsonn pa ka bloke plan Bondye nan lavi w. Alelouya. Lè nèg yo lage sit, lè nèg yo lage Jozèf nan sitèn nan, plan te pou touye Jozèf, wi. Plan se te pou touye Jozèf, poukisa? Yo vle touye Jozèf pou Jozèf pa rive gouvènè. Yo vle touye Jozèf pou Jozèf pa rive gouvènè. Yo lage Jozèf nan sitèn nan, zanj Bondye te gentan prepare, fè tout preparasyon pou Jozèf. Poukisa k fè yo lage misye nan pi a, kote yo te lage l la? Poukisa k fè nan moman sa pi sa pa t gen dlo? E si l te gen dlo ladan, zanj Bondye te gentan prepare tout bagay. Plan nèg yo, se pou Jozèf pa t rive gouvènè. N ap tiye misye. N ap pete fyèl li. Nou pa vle l vin chèf la. Nou pa vle l vin fini lekòl la. Nou pa vle l vin filozòf la. Nan fanmi sa, si fanmi m pa ka, si mwen pitit pa m pa rive filozòf, pitit pa sè m nan, pitit pa vwazen an, pitit pa kouzen m nan, pitit pa bon zanmi m nan pa ka vin filozòf nan je m la. E konsa Ayisyen ye. E sa k fè n ap drive nan labou. E sa k fè nan labou Ayisyen, Ayisyen, e sa k fè Ayiti nan labou l ap neye. Moun nan pèmèt li l kanpe pou l di w konsa, si pitit li pa filozòf, alelouya, pitit, alelouya, mwen menm mwen pa ka filozòf. Si pitit li pa rive al vwayaje, pitit pa m pa ka vwayaje. E derespektan. Derespektan sa w ap fè la, w ap fè l avèk moun k ap benyen nan labou parèy ou. W ap fè derespektan sa avèk moun k ap benyen nan labou, k ap bwè dlo santi kay divino, k ap benyen fatra, ap benyen santi parèy ou. Men w pa ka fè derespektan sa avèk moun k ap sèvi Bondye, avèk moun ki fidèl kay Bondye. Moun nan k pèmèt li pou l kanpe l di w, e divino, malfektè pye sal la, ale santi fò a kanpe pou l di w konsa, alelouya, si l pa gen kay, ou pa ka gen kay la. E alelouya, si l pa gen biznis, ou pa ka gen biznis la. Pandan la biznis pa w la pa ka pwospere, ou pa ka fè biznis, ou pa ka achte machin, ou pa ka gen, ou pa ka pwospere, ou pa ka achte tè. E maledve l ye, tout frekansite sa malfektè sal sa yo, yo kapab pale, fè deklarasyon sa yo avèk moun ki pa nan Kris. Avèk moun k ap jwe nan levanjil, avèk moun ki gen yon pye anndan, yon pye deyò, men moun k ap sèvi Bondye, ou pa ka bloke yo. W ap jwenn ap zo grann ou kanmenm. Yo lage Jozèf nan pi a, alelouya, yo wè, alèlè, yo wè Jozèf pa mouri. Bondye te la avèk Jozèf. Depi avan Jozèf te tonbe nan pi a, zanj Bondye te gentan ap tann Jozèf, alelouya, prepare tout bagay. Epi se menm Bondye ankò ki pral chanje ide mesye yo. Li pral itilize youn nan mechan yo. Lè pou Bondye sove w, tande, Bondye vire bagay yo. Bondye chanje bagay yo. Lè pou Bondye sove sèvitè l, l ap chanje plan mechan. Menm si moun nan te mechan, li te kriminèl, li te gang, li te asasen, li jwenn lòd pou l touye w, li jwenn lòd pou l pwazonnen w, li jwenn lòd pou l pwazonnen fanmi w. An verite, Bondye ap chanje bagay yo. Se nan menm moman sa, youn nan frè, pi gran frè Jozèf la, pral di konsa, non, misye, nou pa touye l. Se pa paske yo pa t vle touye l. Lè yo te lage l nan sitèn nan, e te pou yo te touye l. Nou p ap tiye misye, ann vann misye pito. Ann vann misye. E pa t plan pa yo pou te vann misye kòm Jozèf, plan yo te pou te vann li kòm esklav, plan yo te pou touye Jozèf. Yo pa ka touye l. Yo pa ka touye l. Paske lavi l pa nan men lòm. Non. Yo vann li kòm esklav, sa pa t ka anpeche Jozèf vin gouvènè. Jozèf rive kay madanm Potifa, madanm Potifa akize l, sa pa t ka anpeche l, alelouya, alelouya, vin gouvènè. Yo mete l nan prizon, sa pa t ka anpeche l vin gouvènè. Pandan l nan prizon an, de prizon an, li rive nan palè, paske sa Bondye di w ap ye a, w ap sa kanmenm si w rete nan volonte Bondye. Bondye chanje plan mechan, Bondye vire bagay yo. Sa k fè, alelouya, wa Farawon, pou ki sa k fè l te bay lòd pou tiye tout ti gason sa yo nan laj Moyiz? Se paske l gentan pran yon sant. Yo gentan fè l konnen gon liberatè k ap vin libere pèp Izrayèl la nan esklavitid, k ap vin leve pèp sa, retire pèp sa nan grif li. Kounye a l bay lòd. Li di depi se chak ti gason k fèt nan laj Moyiz, nou touye yo, nou touye l, kounye a liberatè a p ap fèt, liberatè a p ap rive vin libere pèp sa, li pa kapab. Bondye pral moutre misye, alelouya, alelouya, se yon ti radòtè w ye, se mwen k Bondye, se Letènèl ki Bondye. Li Bondye pral pran Moyiz, li pral lage l nan menm lanmè, nan menm rivyè sa. Si w pa li Labib, li l non. Yo fè w konnen nan rivyè Nilo sa a, kote manman Moyiz te mete Moyiz nan ti panye a, se la yo te konn jete timoun mouri yo wi. Lè yo te touye yon timoun, se la yo te jete l nan menm rivyè sa a wi. Epi manman Moyiz pa wè lòt kote li pral mete Moyiz, li pral mete Moyiz, li pral lage Moyiz nan menm rivyè sa a. Epi kiyès ki pral vini? Se menm, alelouya, se menm fanmi wa a ankò. Pitit fi wa k pral sove Moyiz. Epi se lakay Farawon Moyiz pral grandi pou lòm kapab konnen pèsòn pa ka bloke Bondye, pèsòn pa ka anpeche Bondye fè sa l vle avèk sèvitè l. Bondye pa menm kite Moyiz grandi lòt kote an kachèt pou yo pa konnen l. Bondye fè l grandi nan degrenye Farawon. Epi lè Farawon pral konnen Moyiz sa, li ki te grandi lakay li pandan dèzane sa, yo te sove nan rivyè a. Alelouya, se li menm ki vin libere pèp Izrayèl la, li pa ka fè anyen. Epi se Moyiz sa k ap tounen yon tèt fè mal pou li, ki pral fè dyare pran l, ki pral fè kolera pran l, ki pral fè tout kalite maladi pran l. Se menm Moyiz sa Bondye pral itilize pou detwi peyi misye, pou imilye misye. Se lòm pa ka anpeche w rive sa w ye a, pa pran presyon nan men dyab. Pa pran presyon nan men tonton, nan men matant, paske se sèl ou menm ki kretyen nan fanmi an, yo di w pa ka sèvi Bondye. Nan fanmi sa poko janm gen moun ki kretyen. Nan fanmi sa poko janm gen moun ki rive pastè. Nan fanmi sa poko janm gen moun ki rive predikatè. Nan fanmi sa poko janm gen moun ki rive evanjelis. Nan fanmi sa poko janm gen moun ki rive marye. Nan fanmi sa poko janm gen moun si w marye. Alelouya. Chak pitit ou fè, alelouya, dyab ap manje l. Chak pitit ou fè, dyab ap manje l. Chak pitit ou fè, dyab ap manje l. An verite, si w lage w nan Bondye, an verite, si w fè espò nan Bondye, an verite, si w ap fè volonte Bondye, alelouya, menm si w te gentan pèdi 10 pitit deja, sou onzyèm nan, alelouya, depi w aksepte Kris sou onzyèm nan, dyab pa ka manje l. Dyab nan fanmi sa pa ka manje l. Dyab pèdans sa l gen pou l disparèt. Si w nan pèdans pandan dèzane, alelouya, ou wè w pa janm ka fè pitit, alelouya, ou wè w pa janm ka fè pitit, lage w nan men Kris. Si w nan levanjil ou nan pèdans, lage w nan men Kris, tankou fanm pèd de san ki te lage l nan men Kris, menm jou a pèd de san fini, pèdans fini. Pèsòn, pèsòn pa ka anpeche Bondye beni m. Pèsòn pa ka anpeche, alelouya, m rive sa Bondye di m ap ye a. Sa Bondye di m ap ye a, m ap sa kanmenm nan boul je w la. Ou mèt achte, di ènmi w lan k ap ba w presyon an, di vwazen an k ap ba w presyon an, di papa k ap ba w presyon an, di manman w, al di manman w k ap ba w presyon an, k pa nan levanjil la. Pafwa lè moun yo pa nan levanjil, se sèl ou menm k ap sèvi Bondye. Y ap fè w lagè, yo ba w presyon, yo ba w madichon, yo di w p ap rive, yo di yo gen pou yo wè w, yo di y ap tann, alelouya, sa k pou rive a. Al di manman w, al di ènmi an, al di papa w, al di mari w, al di vwazen an, al di malfèktè a, alelouya, al di l konsa, alelouya, achte grenn tansyon an, achte grenn sik la, achte grenn tèt fè mal la, achte grenn vant fè mal la, alelouya, mete remèd yo la, remèd fèy, alelouya, fè konprès li mete la, paske sa l pa vle wè a, l ap wè l kanmenm. Sa l pa vle wè a, l ap wè l kanmenm, tankou frè Jozèf yo, lè yo t al achte manje ann Ejip, lè yo gade wè nèg sa, alelouya, ki etranj konsa, ki abiye konsa, se li menm ki chèf, epi k ap pale avè yo konsa, epi nèg yo kòmanse tranble, epi nèg yo kòmanse tranble, tansyon kòmanse moute yo, sik kòmanse moute yo, epi yo kòmanse ap depale youn avèk lòt. Ou wè sa m te di a? Ou wè sa m te di a? M te di nou pa tiye jenn gason an. E frè nou l te ye. Alelouya, se madichon sa k nan kò nou la. Epi yo kòmanse ap depale. Lè Jozèf pral retire degizman li te gen, rad li te gen, abiman pou li te gen nan fòm ejipsyen an, pou l di, se mwen menm ki Jozèf, wi. E mwen Jozèf sa nou te touye a, wi. E mwen Jozèf sa, alè nou te vann kòm esklav la. Nou te panse nou te ka anpeche Bondye beni m, nou pa t kapab. Sa Bondye te di m ap ye a, sa m te wè nan rèv la, se sa m ye jodi a la, sa n ap gade la. Jozèf di mwen, wè tout sa n ap gade la, pèp sa, peyi sa k sou kont mwen, pèp sa ke w wè k ap vin achte la, tout peyi, pèp sa k ap vin la, e sou kont mwen yo ye. Nou te konnen nou te ka bloke Bondye. Nou konnen nou te ka bloke rèv mwen nan lavi m. Nou konnen nou te ka bloke m, nou pa t ka bloke m. Di moun k ap ba w presyon, ou pa ka bloke m. Paske ou pa ka bloke Bondye. Ou pa ka anpeche m beni. Lè nèg yo vin dekouvri se Jozèf kounye a, yo kòmanse ap mande padon. Gen moman, ou mèt wè y ap pran pòz frekan, yo gen pou yo mande w padon kanmenm. Yo gen pou yo, Bondye ap imilye yo kanmenm devan w. Bondye ap desann yo kanmenm devan w. Gwo lestomak k ap modi w yo. Gwo lestomak k ap ba w madichon yo. Alelouya. Gen ladan yo kounye a, jodi a se yo k chèf, e yo k gen machin, e yo k gen kay, e yo menm ki anlè, e yo menm k ap vwayaje, e yo k dyaspora, e yo k ap prete moun kay, k ap prete moun lajan, e yo k ap bay moun woulib. Alelouya, alelouya. Ou menm, petèt se nan fèm kay ou ye, ou pa ka peye kay, se a pye w ap mache, y ap ba w pousyè, y ap imilye w, yo mande w kot Bondye w la, si Bondye w la te, ala te bon konsa, si Bondye w la te rich konsa, si Bondye w la se Bondye, se mèt lò ak lajan, poukisa ke l pa beni w, poukisa ke l pa ba w kay, poukisa ke l pa ede w, poukisa ke l pa ede w, poukisa ke l pa retire nan sa w ye a, poukisa ke l pa ba w pitit, poukisa ke l pa marye w, ou mèt poze w rete la avèk pasyans. Sòm 40. Rete la avèk pasyans. David di, m te rete avèk anpil pasyans. M te tann Bondye. M te priye Bondye, men li te tande priyè m. Li te leve m, li te leve m byen wo sou yon wòk solid, yon wòk ki wo. Epi m t ap chante pou Bondye aprè. Wi. Wi, yo pa ka, lè yo vin wè Jozèf, se li menm ki wa, se gouvènè ann Ejip, nèg yo sezi. Alelouya, yo sezi. Alò gen moun ou wè k ap ba w pwoblèm, k ap pèsekite w, k ap modi w. Gon kote l ap rive lè l wè se ou menm ki chèf la. Lè l wè se ou menm k ap dirije la. Lè l wè se ou menm k ap desann machin sa. Lè l wè se ou menm ki gen kle machin sa nan men w. Lè l wè se ou menm k ap soti nan apatman sa. Lè l wè se ou menm, alelouya, li pral rankontre avè w nan ayewopò a. Alelouya, alelouya, dyare gen pou l pran yo. Vant fè mal gen pou l pran yo, kolorin gen pou l pran yo, kolera gen pou l pran yo, tansyon gen pou l lage yo atè nan ayewopò a. Lè yo voye yo pou yo wè se ou menm ki pral chita nan menm plas avè yo, oubyen se ou menm ki nan first class la, nan 5 etwal la, plas 5 etwal la, plas antreprenè, plas VIP a, lè yo gade wè se ou menm ki pral chita ladan. Alelouya, y ap mete, di yo achte linèt nwa. Di achte linèt vè a. Paske y ap mete tout kalite linèt, y ap di èske e pa entèl? E pa entèl non, li sanble avè l. E pa entèl non, li sanble avè l. Alafen y ap di wi, se mwen. E mwen w te di k p ap beni an. E mwen w te di k p ap janm vwayaje a. E mwen w te di k pa t ap janm gen kay la. E mwen w te di k pa t ap janm gen machin nan. Se mwen menm ou te imilye a. E mwen. Bondye fè l. Wi, li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen, Bondye nan fè l. Ou p ap ka konprann mwen, paske w pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Temwayaj mwen yo anpil, soufrans mwen pa t piti, espwa m te sanble fini, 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 men Bondye fè l. Wi, li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen. Bondye m nan fè l. Se konsa wi, gen moun ou pral jwenn demen maten, ou p ap ba l esplikasyon, w ap sèlman chante sa. Alelouya, gen moun ou pa gen esplikasyon ou pral ba li, w ap sèlman reponn li pou di l, wi, Bondye m nan fè l. Wi, se konsa, kriz pral pran yo. Tansyon pral moute yo. Tansyon pral moute yo. Se kon, e konprès yo pral achte pou met, gon valè, e ki pral achte konprès met sou tèt yo. Lè yo mande yo sa yo genyen, yo p ap ka pale. E lè yo resi pale, y ap di, a, ou pa konn ki moun m sot rankontre nan èpòt la la? Ou pa konn ki moun m sot rankontre nan sipèmèkat la la? Ou pa konn ki moun m sot rankontre New York la? Ou pa konn ki moun m sot rankontre Miami la? Entèl wi. Wi. Se sa yo te sezi. Paske moun pa ka bloke Bondye. Alelouya. Ou pa ka bloke Bondye. Talè la nou sot nou vèsè la pou ou. Sayil pran desizyon pou l touye David. Sayil tèlman pran desizyon pou l touye David, li pa vle David vin wa. Alelouya, li pwomèt David pou l marye avèk Merab. Li di David konsa, m ap fè w marye avèk premye pitit fi m nan. Se pa paske l te vle David kòm bofis, se paske l te vle pran David nan pèlen. Li te vle pou David t pran nan pèlen. Kounye a la, li di l ap ba l Meyab. Lè lè a rive pou l ba l Meyab, li di David konsa, m ap ba w Meyab. Lè lè a rive pou l ba l Meyab, li fè Meyab marye avèk yon lòt moun, avèk yon payen. Alelouya. Li fè Meyab marye avèk yon payen. Kounye a sa k vin pase? Kounye a la, lè David wè, lè Sayil wè l pa ka touye David, kounye a la l vin ofri l, li wè, alelouya, Milkal vin damou David, tonbe amoure de David. Kounye a l di David konsa, bon, konsa k pase? M ap voye w al nan, ou pral nan lagè kont Filisten yo, w ap pran, w ap tiye 100 Filisten, w ap vin avèk po, alelouya, po peni, alelouya, Filisten yo, alelouya, po devan Filisten yo nan pati gason yo, w ap pote san sa ban mwen. Alelouya, w ap pote san sa ban mwen. Epi w ap marye avèk Milkal, paske Milkal renmen w. Alelouya. David al nan batay, Bondye ba l pouvwa, li ba l, alelouya. E nan pèlen li te vle misye tonbe wi. E nan pèlen pou, ki enterè Sayil te gen pou l voye David al tiye yon pakèt Filisten sa yo, pou l pral nan devan, nan pati entim chak gason sa yo, pou l pral retire, alelouya, pou David pral retire po devan chak nèg sa yo, po sa w konnen k kouvri pati gason an, pou l retire pati sa nan chak Filisten rive, konte rive 100. Sa vle di, se voye l voye David nan batay la pou fyèl David ka pete. Li mete David kòm jeneral lame a pou fyèl David ka pete, pou David ka mouri. Lè l gade l wè nan chak batay David ale, David reyisi. Alelouya. E sa l te mande David, san bay Filisten sa ke l te mande David la. David pote tout san ba li. Misye vin pè. Lè misye vin pè kounye a la, alelouya, li ba l Milkal. Gon jou pandan David kouche avèk Milkal konsa, Sayil voye al pran David, al arete David, al anprizone David, al met men sou David pou anchene David. Paske li pa t vle David bay pitit li vre kòm bofis, se pou l te ka touye David pou David pa vin rive wa. Kounye a pandan, alelouya, pandan David kay Mikal konsa, Mikal gentan konprann, gentan dekouvri ke papa voye touye David, epi l fè David sove, alelouya, m kwè nan panyen konsa, li lage David anba. Bondye vire bagay yo, Bondye chanje bagay yo, Bondye chanje plan, alelouya, plan yo te tann pou David la. Lè Sayil konnen pwòp Mikal li te bay David la, l ap tounen yon kwòk pou David, l ap tounen yon pèlen pou David, pou David, fyèl David pete, epi Mikal pral sove David. Sa ke lè moun ap pale de Milkal, paske Milkal te kritike David lè David t ap danse a, alelouya, fò n pale de byen moun nan te fè tou. Nan kòmansman, e Milkal ki te sove David. Apre lè David vin wa, alelouya, kòm fanm, li gon bagay li pa t konprann, li te di yon bagay li pa t dwe di, alelouya, Bondye te pini l, men okòmansman, Bondye te itilize l pou l te sove David. Souvan fwa nou menm kòm lòm, nou sèlman gade defo moun nan, fot moun nan, erè moun nan, men nou bliye byen moun nan te konn fè. Lè n ap pale de Milkal, ale nan chapit 18, 1 Samyèl chapit 18 la, al gade kote l te sove David. Milkal kounye a prepare yon poupe, yon vye estati kòm yon idòl, li abiye l, epi lè nèg Sayil te voye al arete David yo rive, kounye a la, yo mande Milkal kòman David ye, li di non misye malad, David pa ka leve, eksetera. Kounye a la, y al di Sayil sa, Sayil pa kwè, kounye a Sayil retounen, voye nèg yo ankò, epi lè yo retounen, yo jwenn son estati, son poupe Milkal te prepare nan plas David, David, li te gentan fè David ale lontan. La, lè Sayil vin dekouvri menm pwòp pitit li pa dakò pou l tiye David, pwòp pitit li kont li ki se Milkal li te bay David kòm fanm nan, kòm yon pèlen pou li a. Kounye a David pè. Sayil pè kounye a. Sayil pè. Kounye a sa k pase kote nou sot li talè a? Kote nou sot li talè a? Bib la fè w konnen David, Sayil vin rive yon kote, li tèlman ap pèsekite David, David al kache, l al jwenn Samyèl nan peyi Rama, nan zòn peyi manman Samyèl. Kounye a, kote Samyèl te ye a, gen yon seri de jèn gason, òm de Dye, ki kòmanse ap pwofetize. Samyèl vin nan yon konpayi de pwofèt, kòm pwofèt dè pwofèt, kòm ansyen pwofèt. Ya tout nèg sa yo ki vin ap pwofetize bò kot Samyèl. Lè David al jwenn Samyèl, l al pran refij li bò kote Samyèl. Se sa k fè li enpòtan lè dyab la ap pèsekite w, Al chache, al refijye w kay Bondye. Nan konpayi pwofèt sa, kote David t al refijye, kote Samyèl te ye a, kote moun t ap pwofetize a, jodi a l reprezante òm de Dye ki ka ba w konsèy nan yon sitiyasyon. Fanm de Dye ansyèn ki kapab ba w konsèy, dè pastè, dè zòm de Dye ki kapab oryante w lè w pa konn ki desizyon pou pran, lè w pa konn kisa pou fè, lè w pa konn si pou moute, si pou desann. Alelouya. Konpayi pwofèt sa kote David t al jwenn Samyèl la, alelouya, al refijye l pou Sayil pa touye l la, reprezante, alelouya, kay Bondye a, reprezante jèn, reprezante lapriyè, reprezante tanp Bondye a, lè w pa konn sa pou fè, dyab la ap pèsekite w, vye panse ap vin nan tèt ou, alelouya, pou touye tèt ou, pou detwi tèt ou, pou touye madanm ou, pou kite madanm ou, kite pitit ou, pou fè bagay ki mal, al refijye w nan kay Bondye a. Lè David rive nan konpayi pwofèt sa, se la David pral jwenn li an sekirite pli ke jamè. Kounye a, lè Samyèl, lè yo di Sayil konsa, lè yo di Sayil konsa, David menm kote avèk Samyèl, paske Samyèl nan kouri tou, Samyèl vin pè Sayil, Samyèl ki te wen Sayil kòm wa, l vin pè Sayil tou, l nan kache. Kounye a, lè yo di misye konsa, alelouya, David menm kote avèk Samyèl. Bib la fè konnen, Sayil voye yon premye konpayi pwofèt, li voye yon premye gwoup mesaje, sa sòlda ame, al arete David. Premye nèg sa yo, tande sa m ap di w nan moman sa wi, Bondye se yon Bondye ki ra, lè l ap sove pitit li, li fè bagay ki ra. Bondye se yon Bondye ki ra, ki etranj. Poukisa ke Bondye etranj? Poukisa ke Bondye ra? Paske Bondye se Bondye, ou pa ka konprann Bondye, moun pa janm ka konprann Bondye, lè y ap chache konprann Bondye, chache rezon pou yo konprann poukisa k fè Bondye, alelouya, fè yon bagay konsa. Kòman Bondye te fè rive kite Danyèl tonbe nan twou lyon sa a? Alelouya. Kòman Bondye fè sove Danyèl? Yon bagay ki ra. Kòman Danyèl fè siviv, alelouya, nan mitan yon pakèt lyon devoran, kriminèl, alelouya, alelouya, kanivòr, epi yo jwenn moun se devore. Kòman Danyèl fè pa t mouri? Epi ènmi Danyèl yo, lè yo lage l nan twou lyon an, depi nèg yo annik rive konsa, lyon an te gentan devore yo ak tout fanmi yo, ale manje zo yo. Kòman fè Danyèl li menm pase nwit nan mitan lyon yo, epi Danyèl pa mouri? Bondye se yon Bondye ki ra li ye, e pèsonn pa ka konprann Bondye. Sa fè lè w nan Bondye w ap mache an espri, w se yon moun ki ra, moun p ap kapab konprann ou tankou Jan Batis. Bondye se yon bagay, yon Bondye ki ra li ye, li fè bagay ki ra pou moun k ap sèvi l yo. E Bondye sove moun jan l vle, nan fòm li vle. Lè w konprann Bondye ap sot nan fenèt la, li pase nan pòt la. Lè w ap tann Bondye nan pòt la, li pase, li kraze e ale fè kay la. Lè w ap tann Bondye, l ap soti nan fè kay la, li pase nan pòt la, li pase nan pandan, paske Bondye se Bondye. Kòman Bondye te fè rive sove 3 jèn ebre sa yo? Yo lage nèg yo nan dife a tout rad sou yo. Kòman nèg yo fè pa boule? Epi kòman nèg yo fè soti ni sant lafimen, alelouya, pa sou yo? Epi yo te wè yon katriyèm pèsonaj, yo pa ka konn ki moun li te ye. Bondye se Bondye. Lè Sayil voye yon premye gwoup sòlda al arete David, Bondye chanje bagay yo. Lè nèg yo rive, menm si nèg yo e payen yo te ye, paske tout nèg sa k ap mache avèk Sayil la, yon pakèt payen yo ye, paske David, Sayil vin fè yo kriminèl. Sayil vin fè yo kriminèl. Y ap obeyi lòd Sayil pou y al touye yon òm ki inosan, yon moun ki fè Bondye byen, yon moun ki fè pèp la byen, yon moun ki se jeneral lame pèp Izrayèl la, k ap defann pèp Bondye a. Men piske yo te anba lòd Sayil, yo vin devni mechan, yo vin devni kriminèl. Lè yo rive al arete David, yo jwenn David, alelouya, lè yo rive, yo pral arete David, lè yo prèske rive kote David te ye a, epi nèg yo kòmanse pwofetize, Bondye chanje bagay yo, li chanje plan mechan, plan mechan te genyen pou l te pwazonnen w la, Bondye chanje l. Moun ki t ap vin pwazonnen w la, e manje l ap pot ba ou. Yo ba l pwazon pou l vin mete nan dlo lakay ou, nan manje lakay ou, l al nan mache, li fè yon acha, l fè yon konpla, l pote ba ou. Yo voye l al mete poud pou ou, li vin di w konsa, monchè, men tèl moun ki voye m met poud pou ou, fè pridan, entèl pa zanmi w, ale, m konnen w, ou se ou twò bon moun, ou pa ka mouri. Ou twò bon moun, alelouya, veye kò w. Yo ban m lòd pou m tiye w, yo ban m lòd pou m kidnape w, men m pa kapab paske w twò bon moun, se Bondye k chanje bagay yo. E pa moun nan ki ta vle pa touye w vre, e pa moun nan ki ta vle pa pwazonnen w vre. Nou konn istwa sa, gon pakèt malfra ki te konn tou ap temwaye. K al di moun yo bay lòd pou touye a, l al di l sa, l di monchè, men tèl moun ki ban m yon pwazon pou m al met pou ou. Yo te ban m lòd pou m touye w, men Bondye chanje bagay yo. Lè avan nèg yo rive kot David te ye a, epi nèg yo kòmanse ap pwofetize, pandan nèg yo e payen yo te ye, e kriminèl yo te ye, Bondye chanje bagay yo. Nèg yo e sòlda yo ye, yo kòmanse ap pwofetize. Epi yo jete epe, yo jete tout zam yo te gen sou yo, nèg yo kòmanse ap pwofetize. Epi lè yo rive kot David te ye a, yo tou rete avèk Samyèl, yo tou rete kot David, epi yo pa tounen ankò. Yo pa tounen kot David te ye ankò. Yo pa tounen al jwenn Samyèl. Yo pa tounen al jwenn Sayil. Lè yo pa tounen al jwenn Sayil, nèg yo kounye a la, yo lage epe atè, yo lage zam atè, nèg ap pwofetize. Alelouya, nèg ki te ènmi David yo, ki t al touye David la. Alelouya, kòmsi m wè David k ap ri mesye yo. Vin dous aswè a, Bondye pral fè w ri, tande. Ale, ou menm ki gon pakèt ane ou pa janm ri. Ou menm ki gon pakèt tan, a chak fwa ou ta vle fè yon ti ri, e tristès ki vini, e move nouvèl ki vini. Bondye pral fè w ri, tande. Ou mèt tann, rete fidèl. E kòmsi m gade, e sa Bib la di w konsa, wi. Menm si 1000 ta tonbe bò kote w, 10 000 bò dwat ou, tu ne seras pas atteint. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè sa Bondye pral bay mechan yo, Bondye ap bay mechan sa yo merite. Tu verras la rétribution des méchants. M gade mwen, e kòmsi m ta wè David ki chita l gade wè nèg sa k ap pwofetize. E kòmsi m wè David te ka mwen, e nou menm kote nou soti? Ki moun nou ye? Non, alelouya. Gen dwa pa gen tan pou esplike David sa k ap fèt la. Se David sèlman l rete l ap poze, l pa konn sa k ap fèt la. Gon moman Bondye ap libere w. Gen bagay Bondye ap fè avè w. Gen bagay Bondye pral, gen kote Bondye pral avè w. Ou pa gen tan pou mande, pou poze kesyon. Ou pa gen tan pou bay esplikasyon. Tankou sa k te pase avèk Madoche a. Madoche chita nan pòt konsa. Yo gentan bay lòd pou touye Madoche. Poto a gentan leve deja. Se jou y ap konte pou yo touye Madoche. Epi yon sèl kote, menm moun ki bay lòd pou touye Madoche a, menm ènmi Madoche a, se li menm ki pral pran Madoche nan pòt palè a pou l di non, wa ban m lòd pou m abiye w avèk rad wa, kanson wa, slip wa, chemizèt wa, kalson wa, alelouya, tout rad wayal la, mete kouwòn li sou soulye wa, kouwòn wa, epi moute w sou cheval wa, epi al pwononse devan w, al pwoklame devan w, al kriye devan w, men kòman wa onore yon moun ki te sove lavi wa. On bagay ki ra li ye wi. On bagay ki ra li ye. Madoche pa gen tan non pou l esplike bagay sa. Lè Aman fin onore l, Madoche al tounen chita devan pòt la, devan pòt palè ankò. Madoche pa gen tan ankò. Madoche pa gen tan pou l mande moun esplikasyon. Li moman pral rive kounye a la, lè l pral pran nouvèl, alò yo pann Aman. Yo pann Aman nan menm poto li te tann, li te prepare pou Madoche a. Madoche pa gen tan ankò pou l mande esplikasyon. Yon sèl bagay ou ka di, m pa konn sa k ap fèt la, yon sèl bagay m konnen Bondye fè l, Bondye te pwomèt mwen. Pi pi devan se Madoche k pral moute cheval Aman, tout bagay ki te pou Aman, kay ki te pou Aman, alelouya, otorite Aman te gen, Aman mouri, kounye a se Madoche k pral bay lòd kounye a. Bondye chanje bagay yo. Poto k te prepare pou yo te pann Madoche ladan, kounye a se ènmi an k tonbe ladan. Alelouya. Sèkèy ki te prepare pou fanmi w lan, li pral lakay ènmi an. Li pral lakay yon lòt moun. Pwazon k te pou ou a, yon lòt kote l prale. Pèlen k te pou ou a, se yon lòt kote l prale. Ou pa konn tande gen moun yo di w kwa, yo te tann yon pèlen pou li. Poud sa pa t pou mwen non, e pou yon lòt moun li te ye wi. Pwazon sa pa t pou mwen, e pou yon lòt moun. Bondye chanje bagay yo. Sòlda k al touye David yo, kounye a yo tounen pwofèt kounye a. Bondye chanje sòlda Sayil yo, kriminèl li yo, alelouya, polis li yo, vòlè li yo, ansasen li yo, Bondye chanje yo an pwofèt. Lespri Bondye desann sou nèg yo. E pa paske nèg yo t ap mache dwat non k fè Lespri Bondye te desann sou yo. Ou wè kòman Bondye granmoun? Sa Bondye kapab itilize yon lougawou la, yon manbo la, yon malfèktè la, ki ta pral touye w, epi Bondye antre lespri l anndan l, epi li bay menm moun sa lòd pou l mete l nan machin ou, pou l mete moun sa nan machin, pou l mete w nan machin li, pou l mennen w lakay ou. Menm manbo, menm malfèktè te voye al veye w nan wout la, epi se menm malfèktè sa k ap kondwi w pou al mennen w, pou l mennen w lakay ou. Bondye ka fè malfèktè a mennen w lakay ou. Pandan yo te ba l lòd pou l t al soufle sou ou, pou l t al ba w yon kout flach. Nèg sa yo ou wè ki te pwofetize la, premye gwoup moun sa k al arete David la. E pa paske nèg yo te nan kondisyon pou Lespri Bondye desann sou yo non. E Bondye k fè l paske Bondye fè sa l vle. Bondye se yon Bondye ki rale l fè sa l vle avèk moun li vle nan jan l vle pou l sove sèvitè li yo. Wi. Kon te ka di non, nèg sa k ap sayi l konsa, kòman nèg sa fè rive pwofetize? Ak ki lespri? Bondye se yon Bondye konfizyon, e Bondye pa yon Bondye konfizyon, se ou menm k ap konfonn tèt ou paske Bondye granmoun, li fè sa l vle. Bondye granmoun, li fè sa l vle. Kounye a, li al di Sayil konsa, monchè, premye gwoup nèg ou te voye, sòlda ou te voye yo al arete David yo, nèg yo tou rete, yo tou rete bò kot Sayil. Yo tou rete bò kot Samyèl, yo tou rete bò kot Samyèl la, yo tou rete bò kot David la, yo pa tounen ankò. Sayil di konsa, sa k ap pase konsa? Sa k ap fèt konsa? Sa k pase nèg yo konsa? Alelouya! Sa k ap pase nèg yo konsa? Nan 1 Samyèl chapit 19 la, depi nan vèsè 18 la, rive nan vèsè 24 la. Kounya, lè kounya Bib la fè konnen, kounya y al di Sayil sa, y al di Sayil sa, kwè Sayil voye yon dezyèm ankò. Li voye yon dezyèm gwoup mesaje ankò, ki se sòlda pou y al arete David. Dezyèm gwoup sa, avan yo rive kot David te ye a, kot Sayil te ye a, yo kòmanse ap pwofetize tou. Lespri Bondye desann sou dezyèm gwoup la tou. E dezyèm gwoup sa tou, yo tou rete tou. Yo tou rete bò kot Sayil tankou premye gwoup la. Bò kot Samyèl avèk David, yo pa tounen al jwenn Sayil ankò. Epi, y al reyanonse Sayil ankò. Dezyèm gwoup ou te voye al arete David la, pou mennen ba ou a, nèg sa yo rete tou. Y ap pwofetize tou. Sayil di sa k ap pase konsa. Epi li voye yon twazyèm gwoup ankò. Li voye yon twazyèm gwoup ankò, mwen nan vèsè 21 an. Lè l voye twazyèm gwoup la ankò, twazyèm gwoup la avan yo rive, Lespri Bondye desann sou yo ankò. Nèg yo kòmanse ap pwofetize jiskaske yo rive kot David te ye avèk Samyèl la, epi yo tou rete nan konpayi pwofèt la. Bondye fè ènmi David yo vin pwofèt. Sa Bondye ka fè ènmi w yo, pi gwo ènmi w lan, pi gwo kriminèl la, vin zanmi w, pi bon zanmi w. Epi lè w grangou, lè w jennen, lè w bezwen lajan, lè w nan nesesite, Bondye ka itilize pwòp moun sa, e li k pou rive anvan, paske Bondye se Bondye. Pèsòn pa ka anpeche w beni, pèsòn pa ka anpeche w rive pou kote w dwe rive a. Tout sa Sayil ap fè la, e pou David pa vin wa. Malgre tout plan l fè, li rale zam sou li, li chache l nan tout kwen, Bondye lage l nan men David nan de okazyon, David pa touye l, li kontinye ap di gèt David. Kounye a, lè l voye twazyèm gwoup la, twazyèm gwoup la rete tou ap pwofetize. Sayil di, monchè, m p ap voye yon katriyèm gwoup non, e mwen k prale kounye a. Al li li la, wi. E mwen k prale kounye a. Nan vèsè 23, yo fè w konnen menm misye kounye a, se li k ale. Li di, fò m konn sa k ap pase la. M voye twa gwoup moun al arete David. Toule twa gwoup moun sa yo rete, epi yo tounen pwofèt. Nèg yo tounen pwofèt, ènmi David yo tounen pwofèt. Bondye ka fè ènmi w yo tounen gwo malfèktè, gwo masonlòj, gwo kriminèl, gwo lougawou, abaka, tounen pastè, tounen predikatè, tounen pwofèt, tounen mesaye, tounen sa l vle a pou l sèvi w nan fòm pou l libere w. Bib la fè w konnen pandan Sayil ale kounye a, lè Sayil kounye a vin ale kounye a, se kounye a li menm tou, tande yon kriminèl la, yon asasen an, kounye a Bondye pral desann lespri l sou yon kriminèl. M ta renmen w li istwa sa kòman Bondye sove David. Nan dènye moman, kote Bondye pral sove David. Epi depi nan moman sa tou yo fè w konnen misye pa azade l ap chache David kont ankò. Jiskaske l vin mouri. M ta renmen w li byen 1 Samyèl chapit 19 la, depi nan vèsè 18 la, kote ke yo di w David kouri devan Sayil, lè l te vle touye l. Lè l voye twa gwoup mesaje sa yo, yo chak gwoup sa yo kòmanse ap pwofetize, li menm l ale pou kò l. M ta renmen w li l. Li menm l ale pou kò l. Depi nan wout tou li kòmanse ap pwofetize. Lè l kòmanse ap mande kot Sayil ye, e kot Samyèl ye, kot David ye, kote wout sa ye pou l rive kot Samyèl ye a, yo di l sa. Epi depi avan l rive kot Samyèl, Lespri Bondye desann sou li tou. E li kòmanse ap pwofetize, kriminèl, asasen an kòmanse ap pwofetize. Li kòmanse ap pwofetize jiskaske li rive kot David te ye a, alelouya, kot Samyèl te ye a. Kounye a l ap gade David, li pa ka manyen David. L ap gade David, li pa ka touye David, paske Samyèl, alelouya, Sayil, asasen an pa la ankò. Sayil, asasen an, Bondye chanje kè l, li chanje zye l, li chanje panse l. Kounye a la, alelouya, Sayil ki t ap chache touye David la, se yon pwofèt ki la. Epi, lè m gade mwen, e kòmsi m gade mwen David, e kounye a David ka konprann sa k ap fèt la. E kounye a David, je David ka kòmanse louvri tankou Pyè. Lè Bondye al libere Pyè, Bondye voye zanj li al lage Pyè nan prizon. Epi, lè Pyè pa ka konprann sa k ap fèt la. Gen bagay Bondye ap fè nan lavi w, ou p ap ka konprann li nan moman. Se aprè w pral reyalize sa Bondye ap fè nan lavi w. Wi, Jozèf pa t konprann non. Lè l vin gouvènè, l pa janm konprann. Se plan Bondye ki te reyalize nan lavi l non. E lè frè l yo rive, yo mete ajenou devan Jozèf. Epi lè l ap sonje sonj li te fè a, wi. Gen bagay Bondye fè nan lavi w, ou pa gen tan pou w reyalize sa Bondye fè a non. Pyè vin dekouvri zanj Bondye libere l, e zanj Bondye ki te libere l pa nan sonj li te ye, e pa nan rèv li ye tankou otè a chante. Èske se pa nan rèv mwen ye? Èske se pa nan rèv mwen ye? Non! E lè a Pyè pral konnen pa nan rèv li ye, lè l gade l wè nan lari a epi zanj lan kite l. E David, li menm lè l gade l wè pwòp Sayil kounya, ènmi l la ap pwofetize. E tout lòt gwoup moun misye te voye yo ap pwofetize. Epi Sayil, pou Bondye kapab imilye Sayil, kisa l pral fè? Pandan misye ap pwofetize konsa, Bondye fè misye retire tout rad sou li, li rete toutouni. Bondye pral imilye misye, l ap fè l ap pwofetize toutouni. Ou ta di yon bagay ki ra li ye. Pou sa fè Bondye imilye l. Pwofetize l t ap pwofetize pa paske l te dwat devan Bondye. Matye 7, 21 an, 22 a. Sa gen moun ou wè k ap pwofetize, k ap fè mirak, k ap bo isi, k ap bo lòt. Se pa paske yo dwat devan Bondye. E Bondye pèmèt sa fèt, yo itilize non Jezi. Bondye pèmèt sa fèt, men yo p ap sove. Sa ke Jezi Kri di w, nan dènye tan gen moun k ap di, Mèt, m te met demon deyò nan non w, m te pwofetize nan non w, mwen te, alelouya, geri malad nan non Jezi di, m ap di, m pa t janm konnen nou, retire kò nou sou mwen, nou tout ki t ap pratike lamechanste. Sayil ou kriminèl, Lespri Bondye desann sou li, Bib la di w l pwofetize tankou lòt pwofèt yo. Pandan l ap pwofetize kounye a, kounye a l rete toutouni pandan yon jounen, pandan yon nwit li pase toutouni devan David la, David ap gade l konsa, men nèg ki te vle touye m nan wi. Men nèg ki t ap chache m pou l touye m nan. Si David te vle tiye misye la, Bondye, kounye a, sa, yon twazyèm okazyon, Bondye livre Sayil nan men David. Sayil ap pwofetize san zam, san bodyguard. San moun k ap pwoteje l, li pa gen sòlda k ap veye l, li poukò l. Tout nèg anba prezans Bondye, tout sòlda l yo anba prezans Bondye. Misye ap pwofetize l djèdjè, kounye a l retire tout rad sou li. 1 Samyèl, chapit 19, vèsè 24 la, vèsè 23, 24. E pa menm yon bagay ki rete pou moman, li rete avèk, li rete toutouni. Li pase tout yon nwit jis demen maten l leve l al fè wout li imilye. Se Bondye sa w ap sèvi a wi. Se sa ki Bondye pa m nan wi. Se sa ki Bondye pa w la wi si w nan volonte l. Se sa men kote sa Bondye pa ka fè a. Men sa Bondye fè wi. Ènmi k al chache David pou l touye la, Bondye chanje yo an pwofèt. Sayil, pi gwo ènmi David, alelouya, al chache David pou l touye l, al arete David, Bondye fè l tounen pwofèt. Li pa ka arete David. Li te konnen li t ap tiye David pou David pa vin rive wa. Men se David ki antere l. David patisipe nan antèman, alelouya, nan antèman Sayil. Lè yo pral vin di David, nèg sa k t ap chache touye w la, li mouri. Men kòman l mouri? Li mouri mal, li tonbe nan batay. Nou konn sa k te pase? Gen moun k ap ba w defi. Gen moun ki sèmante l ap touye w kanmenm. An verite, si w rete nan volonte, nan volonte Bondye, se ou menm k ap kondi, k ap kondi l al nan simityè. E pa li k pral nan antèman w, se ou k pral nan antèman pa l. Depi w rete nan volonte Bondye, moun k ap prepare sèkèy pou ou a, moun k ap fè plan pou l touye w la, moun ki pral al tout kote pou l touye w la, oubyen k ap viv ak zam pou l touye w la, e ou k ap chante antèman pa l, e ou k pral nan antèman pa l. Li pa ka al nan antèman w, si w ret nan volonte Bondye. E si w se yon òm de Dye, yon pastè, yon sèvitè Bondye, lè w gade se ou menm ki pral chante antèman ènmi w la, antèman malfèktè sa, alelouya, lougawou sa, lè w gade se ou menm Bondye yo pral rele pou vin priye pou li. Pèsòn pa ka bloke benediksyon Bondye nan lavi w. Pèsòn pa ka bloke sa Bondye di w ap ye a. Pèsòn pa ka anpeche w ou ye sa w gen pou w ye a, sa Bondye di w ap ye a, pèsòn pa ka anpeche sa. Pèsòn pa ka bloke Bondye. Pèsòn pa ka anpeche Bondye beni w. Pèsòn pa ka anpeche Bondye akonpli volonte l nan lavi w. Sa l gen pou l fè avè w la, l ap fè l kanmenm. Menm si yo fache, yo move, yo ponpe, yo fè tout betiz, yo akize w, yo pa vle wè w, yo p ap salye w, y ap tchipe w, y ap twaze w, yo di w p ap janm rive, ou p ap janm anyen. Ale, al kòve y ap fè. Di yo, al di yo sa se kòve y ap fè. Al di yo sa. M ap fèmen mesaj la avèk mo sa. Al di yo sa. Achte grenn pou tansyon, achte grenn pou sik, achte grenn pou tèt fè mal, achte grenn pou vant fè mal, achte grenn, alelouya, e pou tout kalite vye maladi, alelouya, achte grenn pou sezisman, paske sa yo pa vle wè a, sa yo pa vle wè a, y ap wè l kanmenm, sa yo pa vle w ye a, w ap sa kanmenm, kote yo pa vle w rive a, w ap rive kanmenm, kote sa yo pa vle Bondye, kote yo pa vle Bondye ale avè w la, w ap rive kanmenm, o non de Jezi. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Pèsòn pa ka bloke benediksyon Bondye nan lavi w. Pèsòn pa ka anpeche Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Mwen se Evanjelis Willy Basile. Se yon plezi pou n kapab pataje ansanm avèk ou mesaj kreyòl espanyòl, alelouya, sou chanèl sa. M envite w pataje, pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Alelouya, w ap sove anpil moun. W ap restore anpil moun. W ap ankouraje anpil moun. Yon sèl bagay, Jezi Kris ap retounen. Ki kote nonm ou pral pase etènite l aprè lamò? Jezi Kris renmen w. Maranata, Jezi Kris pa lwen pou l retounen. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Alelouya, ou menm ki pa gen Kris, m envite w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Ou kapab repete priyè sa ansanm avèk mwen, Seyè Jezi, mwen met lavi m nan men w. Mwen renonse avèk peche. Mwen konfese m, alelouya, mwen se yon pechè. Mwen rekonèt mwen pa bon. Mwen rekonèt ke Jezi se li menm ki Sovè a. Ekri non m nan liv de vi a, pa janm efase l. Si w fè priyè sa, mwen envite w chache yon legliz kote levanjil la ap preche jan li ye nan Bib la. Alelouya, pou w kapab pèsevere jiskaske Kris retounen. Maranata, Kris revyen. Alelouya, ki kote nanm ou pral pase etènite l aprè lamò? Sonje, ou enpòtan pou Bondye. Sonje, Bondye pa t kreye w pou te sèvi dyab. Li pa t kreye w pou kondane, men li te kreye w pou w kapab vin pitit Bondye, pou w kapab vin fè pati wayòm li an. Que ton règne vienne. Viens Seigneur Jésus-Christ. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w.